se yon bagay grav, nivo alsiyis la ap ogmante nan men w. Ou pa dwe kite dwèt ou anndan sèlman, paske dwèt ou pa yon bon grenn bwa, ou konprann? Epi s'il le faut, ou ajoute yon dezyèm dwèt. Bon, ou wè le pouce sa, nan pwen bagay fè travay la byen konsa. Lè bagay sa anndan w gon jan w fè, ah! Ah baby! Ah! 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 Pwen zozo tout gason sansib. Sa pa vle di ke se pwen sansib tout gason. Non. Se sa k fè, lè yon fanm ap fè beze nwa pou yon gason, sa k rele ti bèf la, ou dwe byen pran san w, byen pran tan w pou w byen souse pwent lan. Si w anvi nèg ou a jwenn sansasyon se pou w souse ti tèt bwa l byen souse. Nan pwen bagay sansib kon li. Gen fanm tou k pa twò kwè nan bagay sa yo, yo pa kwè nan tèt yo lè y ap plumen, y ap poze tèt yo kesyon kwè yo dous. Anpil nan yo, yo pè pou gason an pa ta wè yo pa dous, nan lespri yo dous la se yon don. E te vre, ou minab twòp nan sans ou tande.